Yon polisye dèyè fò k rele Aslen. Gon machann epis k ap pase, kounye a la menm machann nan t ap vann epis ba yon lòt dam. Kounye a la menm, pou 25 goud, epi dam nan di konsa, li twò piti wi, li twò piti, mete yon ti bagay sou li ban mwen. Epi kounye a menm, frè m nan menm ap ri, frè m nan di, a ou ka ranje l ba li vre, ou ka ranje l ba li vre, machann. Kounye a la menm, Aslen menm jwenn mwayen li di machann nan konsa, pandan misye ap riw lan, poukisa w pa ranmase yon wòch ou fann tèt li? Epi dam nan menm te avèk yon parapli nan men l, li bay frè m nan kout parapli a. Frè m nan menm genlè tire kou sou li tou. Pandan frè m nan tire kou sou li tou, Aslen vini, li kenbe kòlèt frè m nan, li detire avèk frè m nan. M gen yon lòt frè m ki rele Likso, li pran frè m nan, l al avè l. Men pandan l al avè l, sandal frè m nan rete. Pandan sandal frè m nan rete, li pa konnen si Likso t ap pote sandal la ba li. Pandan l retounen pou l al dèyè sandal la, Aslen rale zam ni, Aslen wè l ap vini, Aslen di l, kanpe, kanpe, kanpe. Li kontinye ap avanse. Aslen ba l yon katouch. Epi pandan lè Aslen ba l bal la, li kouri, Aslen ba l yon lòt. Nan do Aslen ba l de bal. Aslen touye l. L al pran swen, nou mennen l al pran swen lopital jeneral. Lè n rive, tout mwayen posib nou te fè. Lè m wè l ap senyen twòp, mwen rele doktè Léger. Kounye a doktè Léger vini avè m. Li rele lòt doktè, li di, fò nou ba l san, Anòz l ap bezwen san wi. E bò n fè w pral avè l pou l opere paske li gen yon bal ki anndan l. Bon, tout tan san pran, e mis lan menm pa t la pou mis lan te vini, pou mis lan te vin ban nou san, e te nan dimanch sa te fèt, e te konje. Lè mis lan vin vini an, yo voye san, li two ta l mouri. Yo poko janm di n anyen. Dimanch lan, n ale, menm jou m te ale a, m te wè avèk chèf de pòs lan, li te pale avè m, li di m konsa, pou m, m di kon m gen frè m ki mouri, e m pa konnen si jij depè vin fè konsta l deja, m pa konnen sa n ap di avè l, m te jwenn Aslen chita kote l la tou. Epi kounye a la menm, li di, al dèyè antrepriz, leve l, m di aprè, l di aprè w ap retounen kote m. Men, lòt gran frè m yo ak manman m pa t la, mwen pa t ka leve l konsa san ke yo pa t la. M di, ebyen, jij depè an ap vini dimanch si, e, lan lendi si Dye vle, pou yo ka vini, pou l ka vin fè konsta pou yo leve l pou nou. Depi jou a, e vire y ap vire n, y ap tounen n. Yo di nou semèn ki te pase. Men jodi an la fè 9 jou. Jodi an toujou yo retounen di n lan semèn nan toujou. M pa ka konprann, e tandiske se glas l ap bwè, yo pa menm bay bay yon lòd pou yo ta leve l, pou yo mete l nan yon lòt gran antrepriz, e lopital la l ye jiskensi. Bon, nou soti nan komisarya la, daprè sa m wè, Aslen pa menm Aslen pa nan prizon, Aslen lakay li. Aslen kòmsi lakay li. Lakay li m wè l ye la. Aslen pase, Aslen lakay li. Yo mete Aslen anndan, m pa konnen si se pou sekirite yo mete l, men Aslen lakay li, Aslen pa nan prizon. M bezwen konnen, m ap mande jistis. M ap mande pou jistis ak reparasyon. Valnè mouri kite de pitit. Valnè mouri kite 2 pitit. M ap mande jistis ak Aslen, Aslen k touye frè m nan kri konsa. M ap mande jistis ak Aslen ak reparasyon pou Aslen antere frè m nan ban mwen. Se sa sèlman m ap mande Aslen. Epi lè timoun Valnè yo bon a 18 an pou y al jije ak Aslen. Mwen menm kòm li fè 2 pitit a avèk pitit mwen, se yon manman m ye pou li tou paske l respekte m. Mwen menm mwen vini pou m vin rele anmwe pou Maslin, pou Maslin di kisa l ap di. Kisa l ap di? Si se lari a pou n pran. Si se lari a pou n pran, n ap pran l. Avèk Maslin, kisa Maslin di? Pase Maslin, lè l tiye eleman, li pa t an sèvis, se yon sivil li te ye. Li pa fè l anyen. E Maslin an li menm, li rekonèt manman ti nèg la, l fè l sa. Men si moun nan rete menm kote ansanm avè w, m konnen. Moun sa ou pa ta ka gen pwoblèm ansanm avè l, li pa gen pwoblèm ansanm avè l. Ou tiye l nan fini li pa janm di anyen. Chak parèt nou parèt se nan tenten yo pase yo. Chak parèt yo parèt ou chita yo ba w se blan. M mande jistis pou Valnè avèk 2 timoun yo mwen menm pou Maslin di m sa l ap di m nan. Si Maslin pa di sa l ap di a, n ap mete manifestasyon deyò devan kazèn nan pou Maslin. Nan ki zòn sa pase? Dèyè fò. Dimanch 3 novanm nan sa pase. Yon polisye dèyè fò k rele Aslen. Gon machann epis k ap pase, kounye a la menm machann nan t ap vann epis ba yon lòt dam. Kounye a la menm, pou 25 goud, epi dam nan di konsa, li twò piti wi, li twò piti mete yon ti bagay sou li ban mwen. Epi kounye a menm frè m nan menm ap ri, frè m nan di a ou ka ranje l ba li vre, ou ka ranje l ba li vre machann. Kounye a la menm, Aslen menm jwenn mwayen li di machann nan konsa, pandan misye ap riw lan, poukisa w pa ranmase yon wòch ou fann tèt li? Epi dam nan menm te avèk yon parapli nan men l, li bay frè m nan kout parapli a. Frè m nan menm genlè tire kou sou li tou. Pandan frè m nan tire kou sou li tou, Aslen vini, li kenbe kòlèt frè m nan, li detire avèk frè m nan. M gen yon lòt frè m ki rele Likso, li pran frè m nan, l al avè l. Men pandan l al avè l, sandal frè m nan rete. Pandan sandal frè m nan rete, li pa konnen si Likso t ap pote sandal la ba li. Pandan l retounen pou l al dèyè sandal la, Aslen rale zam ni, Aslen wè l ap vini, Aslen di l, kanpe, kanpe, kanpe! Li kontinye ap avanse. Aslen ba l yon katouch. Epi pandan lè Aslen ba l bal la, li kouri, Aslen ba l yon lòt. Nan do Aslen ba l de bal. Aslen touye l. L al pran swen, nou mennen l al pran swen lopital jeneral. Lè n rive, tout mwayen posib nou te fè. Lè m wè l ap senyen twòp, mwen rele doktè Léger. M a doktè Léger vini avè m. Li rele lòt doktè, li di, fò nou ba l san, Anòz l ap bezwen san wi. E bòn fon pral avè l pou l opere paske li gen yon bal ki anndan l. Bon, tout tan san pran, e mis lan menm pa t la pou mis lan te vini, pou mis lan te vin ban nou san, e te nan dimanch sa te fèt, e te konje. Lè mis lan vin vini an, yo voye san, li two ta l mouri. Yo poko janm di n anyen. Dimanch lan, n ale, menm jou m te ale a, m te wè avèk chèf de pòs lan, li te pale avè m, li di m konsa, pou m di kon m gen frè m ki mouri, e m pa konnen si jij depè vin fè konsta l deja, m pa konnen sa n ap di avè l, m te jwenn Aslen chita kote l la tou. Epi kounye a la menm, li di, al dèyè antrepriz, leve l, m di aprè, l di aprè w ap retounen kote m. Men lòt gran frè m yo ak manman m pa t la, mwen pa t ka leve l konsa san ke yo pa t la. M di ebyen, jij depè an ap vini dimanch si, e lan lendi si Dye vle, pou yo ka vin, pou l ka vin fè konsta pou yo leve l pou nou. Depi jou a, e vire y ap vire n y ap tounen n. Yo di nou semèn ki te pase. Men jodi an la fè 9 jou. Jodi an toujou yo retounen di n lan semèn nan toujou. M pa ka konprann, e tandiske se glas l ap bwè, yo pa menm bay òdonans, bay yon lòd pou yo ta leve l, pou yo mete l nan yon lòt gran antrepriz, e lopital la l ye jiskensi. Bon, nou soti nan komisarya la, daprè sa m wè, Aslen pa menm Aslen pa nan prizon, Aslen lakay li. Aslen kòmsi lakay li. Lakay li m wè l ye la. Aslen pase, Aslen lakay li. Yo mete Aslen anndan, m pa konnen si se pou sekirite yo mete l, men Aslen lakay li, Aslen pa nan prizon. M bezwen konnen, m ap mande jistis. M ap mande pou jistis ak reparasyon. Valnè mouri kite 2 pitit. Valnè mouri kite 2 pitit. M ap mande jistis ak Aslen. Aslen k touye frè m nan kri konsa. M ap mande jistis ak Aslen ak reparasyon pou Aslen antere frè m nan ban mwen. Se sa sèlman m ap mande Aslen.